Nan lakou a la, demwazèl sa m wè dam nan antre avè l la, fò m genyen l. M pa ka pa genyen l non, m pa konn sa m ap fè pou m gen demwazèl. Menm lè e travay m ap travay nan lakou a vre, men fò m degaje m pou m pran demwazèl. Paske m te poukont mwen nan lakou a, m gen yon konpany ki vini, m p ap ka ret poukò m vre. M p ap ka ret poukò m. Fò m gen yon konpany nan lakou a pou ansanm avè m. M pa konn sa m pral fè pou m wè si m a pran demwazèl. Oh! Sa nou ap pale konsa? Che, tifi, chita non. Ou konnen depi demwazèl sa antre nan lakou a, tèt mwen vire. Demwazèl la gentan fè tèt ou vire? Kòmsi m wè li kanpe devan m nan m ap pale avè l. Sa w panse de li? M te di w sa deja, bon m lan kay la pou kò m, m pa gen moun. Kounya m anvi sa e ou menm ki pou ede m. Ou gon pawòl ou anvi di? Ebyen depi m di w sa. Men se fimye. Se fimye m santi sa w genyen an. Enben kounya w pral ede m. Wi. Wi. Bon dat m la, depi demwazèl la ki parèt tou la, epi lòt jou la e ou wè. Bon dat m la mwen menm. Kòman dat ou la? Kòman sa? M la lontan ki m fè li wè. Sa m pral di l la m ka di w li? Alèz. Eh, e pa timoun ou ye? M pa konn sa. Oh, sa w ap di la? Lè fini e travay m ap travay, m ap travay lakay ou. Kote w ta pral wè demwazèl? Ebyen pa lakay demwazèl la w ap travay la tou? Non, m p ap travay kay demwazèl la. Ebyen, demwazèl la ret nan menm kay avè m. E timoun ou ye? Lè fini e timoun ou ye, m pa. Bagay sa m ap di demwazèl la, m pa ka di w. M pa ka di w yo, tande. Sa va. Men madam nan ap rele w anndan, pito w al kote l la, tande. Shaina! Bon m vin la wi. Ey, kòman w fè soumoun konsa e tankou yon timoun? O sa m gen yon timoun nan. M met yon zanmi m anndan, kareman ti demwazèl la desann anba, kareman ou fè yon pakèt derespektan ansanm avè l. Ki derespektan m fè demwazèl la? Ey, kijan w fè di w ap bay demwazèl la pwazon depi ou fè manje w ap bwase pwazon pou ba li a? Mwen menm m te di m ap bay demwazèl la pwazon? Ou konn abitye bay moun pwazon deja, Shaina? Ou maliwonnen. A kiyès w ap pale rèd konsa? Lè m met demwazèl sa deyò m ap pale byen avè w. Oh. Demwazèl la manke vini yo kot madam Mirtha kòmsi m te rete avè l. Li bezwen toujou. Ah, si l mande w pou mwen, rete w rete avè l konsa? Timoun mòn nan, jis pou li menm li bezwen moun rete avè l tou. Hey! Shaina, poze w non. Kijan m ap poze m? Lè l soti la m ap poze m. Ou wè le jou demwazèl la vin pote m plent pou ou, ou di l yon bagay ki deplase, m ap pran yon sèl souflèt m fè w pran plas. Ebyen kounye a w ban mwen paske semèn sa yo m nan dèyè. Kisa? Semèn sa yo m lage nan dèyè l. Semèn sa w lage nan dèyè l? Kay sa bon m di w, e ou t peye l? Lè mesye te konn pase yon dwa nan kay, pase yon lòd nan kay la, li pase. Sa l di a l fini. Lè l pase yon lòd nan kay la, sa l di a l fini. Men lè m pase yon lòd, li dwe. Oh! Enben, enben, eskize m Shaina. Ledjina ki pitit fi m li pa ka di m bagay sa w di m nan. Wood ki pitit gason m, si l wè m met yon moun nan kay la, li pa ka pase m lòd sa w pase m nan. Shaina fè bagay pou m pa voye w bay manman w. Mwen m pa fè yon pa kite yon pa. Fè bagay pou m pa voye w bay manman w. M pa prale, la m ap rete. Apèn m ta swete demwazèl la vin pote m plent pou ou ankò. Pou m moutre w kisa m peze. Ou wè m pa janm manyen w anndan? Ou wè m pa janm manyen w anndan? E pa pè m pè w non. Kounya m fèk kare w plent pou li paske se sa m vin lage nan dèyè l pou bon. Kòman w lage nan dèyè l pou bon an? Mwen ou konn mete m nan chanm mwen an. Kòman chanm nan pou m di w e ou ki te konstwi chanm nan? Ban m di w yon bagay, e se transfòme nan kay la nan lougawou. M konn kiyès li ye? Genlè ou t lougawou a paske se ou k di w ap ba l pwazon. Kòman w fè demwazèl sa? W ap jwenn yon echèk la. Wè lè w ap jwenn echèk la menm nan, kounya m ap prete w dan pou m ri w. Paske kòman m ap jwenn? Bon w pa konn moun nan w fèk wè moun nan kòman. Men gade pou wè, lè w ap jwenn echèk la, ou pral rele m pale, lè sa m ap fè ti malèt mwen m ale ale, paske m pale w pou li twòp. Oh oh gad yon Shaina mesye. Shaina fè respè w tande. Ou pa konn fè zèv? Ki zèv? Bay moun nan ti yon 50 goud nan lari a pou l manje, ki bay moun nan. Kòman bay yon 50 goud nan lari a pou l manje a? W ap jwenn echèk avèk zanmi sa wi, fanm nan avèk zanmi an, li fèk kare wè l poko wè. Hey men Shaina vin twòp pou mwen anndan kay la mezanmi. E sa k te rele? Wi. M kwè w te wè m t ap antre avèk demwazèl la. Wi, m te wè w ap antre avè l. E pa yon sè w li ye tou? Non, e pa sè m non. Bon zanmi m pitit depi lontan w menm. M te gen lontan m pèdi de li tifi a. M konnen pandan m t ap sòti a m kwaze a tifi a nan lari, li di m li gen 3 jou nan lari. Kounye a w wè m te oblije pa t ka kite l nan lari a, l pa gen kote pou l ale. E m gon pil kay m menm. M pran m vin avèk demwazèl la. Konsa? Wi. 3 jou l gen nan lari wi. 3 jou demwazèl la di m rete nan lari. M kwaze avè l, e Bondye k te voye l sou mwen. Epi m wè w ap vini ansanm avè l la, m wè l gen resanblans ou, m konnen e sè w wi. Non. konnen nou byen lontan, ou toujou tande depi moun byen lontan, lè konsa ou ka wè yo vin sanble. Enben, pa gen pwoblèm non, madanm. M gen fè. Ou konn poukisa m vin di sa la? Sa vle di m mete w okouran, ale di anndan kay la gen twa, men si l ta vin mande w yon sèvis, pou pa kòmsi, pou pa dezobeyi l, fè kòmsi e mwen ki te mande w sèvis la. Enben, pa gen pwoblèm non, madanm. E avè w m ap travay. Depi w di m yon bagay, sa w di m nan, e sa k pou fèt, wi. Mwen wè se wi, m pa mwen Shaina, depi lè m vin avèk tifi a la, ou menm Shaina e derespekte l ap respekte tifi a, wi. A, ou konnen Shaina e timoun li ye, li poko konn anyen. Ou pa bezwen okipe l. Kou l kòmanse gen lespri, l p ap konsa. Enben oke, ba l sèvis mwen, depi w wè l vin mande w sèvis la, ou mèt. Enben, pa gen pwoblèm, madanm, m al fè travay mwen. Enben oke, dakò. Bon, kote Kiki fè la? Kèt mesye. Depi maten mouche sa pati, li pa janm vini non. M rete rete m nan yon kay pou kont mwen. Ki mal misye fè m la mesye. M ta byen pran ti dam nan mete nan kay la la wi. Li ta byen ede m lave gade valè rad sal mwen yo. E tèlman misye cho. Wouyy gade kòman m te pran ti pitit la li te byen itil mwen la. Li te byen itil mwen fè tout bagay pou mwen anndan kay la. Li pran l kòm fanm li kouche l. Men m pote l bay paran l, m pa menm di l poukisa menm. M byen kwè e li k mete l nan vi gason an paske m gon move mari nan men m. Si Kiki pa t move moun, li pa t ap janm fè m sa. Kounya m kontre a ti dam nan nan lari an la, m ta byen mete l anndan kay mwen an la. Akoz de li menm. M pa kapab. Pwoblèm sa yo twòp. Kòman w ye la chérie? Sa k pase la chérie? Sa pou w pa manje konsa? M pa dòmi non. Men depi lè ou pa dòmi, w pa wè sa k pase? Se paske san m kòmanse tounen dlo pou ou wi nan kay la la. Sa k pase la chérie? Kòman sa k fè sa la? Ou pa wè kisa? Ah chérie, mwen konnen sèl ou m ye chérie. Ey, pa mwen menm mouche. Se akoz de ou menm menm wi ki fè m pa gon moun nan kay la la. Ah, poukisa tout bagay sa? Ki bagay sa? Ou sonje ti pitit m te mennen vin nan kay la la, kisa w te fè l? Se bagay sa menm wi ki fè m pa vle w nan kay la la. Sa vle di tout bagay sa pase, sa toujou nan tèt ou. Kòman pou pa toujou nan tèt mwen? Pa t fè m mal? E kay paran nou mennen l wi. Ey, sot sou mwen! Sa w vle m fè menm? Kisa w vle? Kisa w vle m fè? Ou pa konprann sa w te fè m nan? Sa w te fè m nan èske l pa t fè m mal? Wi, m konnen e san w genyen tou cheri. E san m genyen tou? E san m genyen tou? Ou wè w te byen fè sa w te fè a? Cheri, ki lang? Ou wè w te byen fè l, men kounya m pa ka jwenn yon grenn moun mete nan kay mwen la akoz de ou menm tèlman w cho. M pa fè plis. Kouman? Ki kote w te ye la? Bon, m konnen nan bagay m te ye m al travay pou mwen m pa vini. Ou si se travay ou t al travay? Wi. M kwè ou pa t yon lòt fanm ou te al pran? Sa fanm ap pale la cheri? Se sa m renmen avè l la, l ka fè m fache li al avè l. Cheri, e pa madanm mwen ye? M konn sa. Ou konnen m pa ka fè ti piti segonn sa. Sa ye cheri, mwen pa yo. Ou byen renmen mwen, ou ka fè m pase konsa. M renmen w tou cheri. Non, ou pa renmen m. Ka si m pa t renmen w cheri, e pa m pa t gentan ale pou gade talè gade jan w bourade m. Non, ou pa renmen m. Ok baby. Koupe. Ey, l ap di l pa dakò. Mwen menm Dora. Mwen menm Dora. Ha! Sa yo pa ko konn anba grenn m konn la. Ha! Yo pa ko konnen. Sa mete deyò. Ooh! Ni madam nan, yo pa konn pou yo fè yon tach. Mache m pral mache sou yo. Pou se pou Shaina, m ap tòde l. Ou konn a kiyès yo vin la? Mache, madanm nan, m ap mache avèk tout bagay. Sa vle di mwen menm la, m pa bezwen nèg. Pou mwen menm, m ta fin nan Pòtoprens, m pa ka jwenn yon nèg yon ti bag yon nèg. Ki kaka sa? Mwen menm. Ou kwè si m pa ta pran nèg sa, m ta vin fè tout moun vin nan kay la. Fin avè l byen. Mwen menm Dora.